Legliz pale, Bondye beni nou, e ba nou chans tande lapawòl Bondye. Amen. Mes frères et sœurs amis dans le Seigneur, que la paix, la grâce de Dieu soit avec vous tous. E nou salye w, kèlkeswa kote w ye nan moman sa a, nou salye w trè fò e nou dakò pou n kriye lapè Bondye avèk ou. Nan moman sa a, nou genyen opòtinite pou n vin pataje sijè sa ansanm avè w, frè m, sè m yo, ki se, èske w santi w fè pwa nan balans Bondye? Èske w santi w fè pwa nan balans Bondye? E wi, maten an, nou twouve pawòl sa a, zanmi m k ap tande m, frè m k ap tande m, sè m k ap tande m nan Danyèl chapit 5 lan, li vèsè 27, kote sèvitè a fè konprann byen, e vwala, ou se youn ki te peze nan balans lan, ou se youn ki te peze sa fè trè lontan, men pandan ou peze a, ou pa fè pwa nan balans lan. Tande byen sa l di, peze, tu as été pesé dans la balance et tu as été trouvé léger. Donk, e wi, m vin poze w kesyon sa a, èske ou santi ou fè pwa nan balans Bondye? E poukisa m kapab di èske ou santi ou fè pwa nan balans Bondye? Paske gen anpil moun ki pretann, pandan y ap site non Bondye, pandan yo al legliz chak jou, yo pote yon chan desperans, yo pote yon bib, e yo pretann ke yo se youn k ap sèvi Bondye. Men pou otan, kè yo lwen Bondye. Ebyen, Bondye ki se yon Bondye ki konn sa k ap pase nan kè lèzòm, finalman, li sonde yo e l wè kiyès yo ye. E nan sonde e wè kiyès yo ye, finalman, li peze yo nan balans lan, li wè yo pa fè pwa. Ebyen, nan moman sa, frè m, sè m, zanmi m, Bondye voye mande w sa a pou w poze tèt ou kesyon sa a, èske w santi w se youn ki fè pwa nan balans lan? E m konprann byen, e machann yo konnen byen, e lè kilo pwa rive, li konnen lè, e kèlkeswa sa y ap peze a, yo gentan konnen kantite moun nan bezwen, yo mete l sou balans lan, e finalman yo wè e sa yo bezwen an. E ou menm egalman, gade lavi w pou wè èske w fè pwa nan balans Bondye. Se vre, ou kapab ap chante, ou kapab ap louwe, ou kapab ap preche lapawòl, men poutan w pa fè pwa nan balans Bondye. La rezon pou lakèl ou ka pa fè pwa nan balans Bondye, paske gen anpil moun ki ap chante, gen anpil moun k ap preche, men y ap preche pou yo chache gen, m kapab di, ki an favè yo, men yo p ap chante pou yo kapab glorifye le non de Letènèl. La rezon pou lakèl ou wè Labib pral di nan Matye chapit 6 vèsè 21, l pral fè konprann byen, kote kè trezò ye, se la kè w ye. Kote trezò ye, se la kè w ye. Ebyen, nan moman sa, frè m e sè m k ap tande m, e malgre tan ou kapab genyen nan levanjil, men Letènèl vin di w peze w nan balans lan, ou pa fè pwa nan balans lan. Men, si w bezwen fè pwa, kisa w bezwen fè? Ou bezwen fè yon retwospektiv nan lavi w. Retwospektiv sa w pral fè nan lavi w, ou pral wè byen, malgre w t ap chante, men w pa t youn ki te chante pou Bondye. Tande byen, Labib di nan Jan chapit 4 vèsè 24, li di, lè a deja vini pou vrè adoratè lan, li adore an espri e an verite. Vrè adoratè a dwe adore an espri e an verite. Donk, m vin m pataje kèlke konsèy avèk ou frè m, sè m, zanmi m, m vin di w sa a, se pa lè pou w pa fè pwa nan balans lan, men se moman pou w fè pwa nan balans lan. O, wi, se yon pawòl ki ekstraòdinè. Se pa lè pou w pa fè pwa nan balans lan, men se moman pou w fè pwa nan balans lan. E pou w arive fè pwa, fò w dakò chanje fizi a epòl. Fòk ou dakò viv pou Kris. Gen moun k ap chèche, k ap chèche sa Kris genyen. Gen moun k ap chèche sa Kris li menm li posede. Men gen moun ki p ap chèche Kris pou l ka chanje lavi l. Anhan, m vin di w, kèlkeswa aktivite w kapab antreprann, si w pa dakò e asepte chanje vi w pou w viv pou Kris, se an ven w ap travay e m ap di w byen, nan balans la w p ap janm ka rive fè pwa. Moun ki ap fè pwa nan balans Bondye, se moun ki dakò e asepte, e m kapab di kondisyon, e m kapab di Labib mande. Pa bliye byen, pou w fè pwa, l mande pou kè w rejenere. E konbyen moun, e m kapab di, malgre, m te kapab di sou rezo sosyo yo, kounye a nou wè gen anpil moun k ap fè aktivite, ap fè aktivite pou yo kapab satisfè bezwen, m kapab di yo. Men, e pa pou yo fè Bondye plezi. Ebyen, Letènèl voye di w, men frè, sè, zanmi k ap tande m kèlkepa, èske w santi w se youn ki fè pwa nan balans Bondye? Se vre, nou kapab di pawòl sa a se te pou ansyen yo, men pa bliye Labib, li tout antyè, se pou mwen m avè w ke li ye. Pa gen anyen ki ap retire, tout ap rete la pou mwen avè w pratike yo. Peze. Peze. Ou peze nan balans lan. E gen moun deja m vin di w la Letènèl gade nan ou, ke ou pa moun k ap sèvi l la. Malgre jan ou konnen w sou chè, chak jou, yon mikwo, yon chan desperans, malgre jan ou konnen w abiye a. Moun, se vre yo gade w, yo konnen entèl se frè, entèl se sè, men poutan, ofon, ou menm, ou konnen w pa yon sè. Pou sa w ap fè, pou sa w ap mennen, ou konnen w pa yon sè. Men Letènèl voye di w, li peze w nan balans la, w pa fè pwa. Men pou w fè pwa jounen jodi a, ou bezwen chanje fizi a epol. Poukisa? Paske jou a li pwoch, jou w ap tann nan l pwoch. E m konprann byen, moun ki peze nan balans la ki pa fè pwa, li pa gen esperans sa, mwen m avè w ki genyen l, ki dakò lite, ki dakò batay pou nou kenbe. E m kapab di, lyen nou pou nou kenbe amitye sa avèk Kris. Ebyen, finalman, kisa n ap fè? Nou dakò viv pou lewayòm. Nou dakò viv pou lewayòm paske nou resevwa wayòm nan pou nou viv anndan wayòm nan. Se la rezon pou lakèl frè m, sè m, zanmi m k ap tande m kèlkepa, Letènèl voye di w, li peze w nan balans lan, ou pa fè pwa. Malgre aktivite w ap mennen yo, men ou pa fè pwa nan balans lan paske ou satisfè plis dezi lachè a olye w satisfè, m te kapab di Jezi Kri. Anhan, ou satisfè plis ou menm, ou satisfè zanmi w plis, ou satisfè bezwen w yo plis, men w pa satisfè Kris. Se la rezon pou lakèl li voye di w frè m, sè m, ou bezwen chanje fizi a epol. Ou bezwen gade nan balans lan èske w fè pwa. Anhan, ou bezwen gade èske w fè pwa. E pa vin fè aktivite pandan w ap bouche je moun. E poutan Kris konnen byen, gen anpil ki vini. Se sa l di wi. Anpil vini men se pa tout moun k ap eli. Anpil moun vini vrèman, e pa moun, e pa yo tout, tout p ap eli. Poukisa yo tout p ap eli? Paske gen anpil moun se e dèyè bagay yo ye pou yo plen vant yo, se bagay yo bezwen yon bag, yo bezwen maryaj, yo bezwen yon kay, yo bezwen machin pou yo ka fè wè. Men ofon, kè yo pa rejenere. Ebyen Letènèl voye di w byen frè m, sè m k ap tande m, ou bezwen chanje fizi a epol paske jou a li make fen. E si nou wè dat la li preske rive oubyen dat la rive, ebyen kisa mwen m avè w bezwen fè, nou bezwen goumen pou nou fè pwa nan balans lan. Tande byen kisa Kris pral di avèk anpil moun nan Jan chapit 6 la, mes frères et sœurs dans le Seigneur, e li pral di byen avèk anpil moun ki p ap chèche l vre. Anpil moun wè ke l peze nan balans lan, ki pa fè pwa nan balans. Tande byen, li di, tande byen, nan Jan chapit 6 lan, m byen kwè, E Jezi Kris pral di avèk foul moun ki t ap swiv la, li di byen, nou p ap chèche m paske nou konnen nou bezwen m. Nou p ap chèche m se paske nou bezwen m. Men n ap chache m se paske nou konnen byen nou gen pen pou n manje. Enhen, n ap site non m vrèman, se pa paske nou gen bezwen m. Men n ap chache m se paske nou bezwen pen pou n manje. Nou bezwen, e pa mirak nou wè m fè yo. Byen, maten an, Kris bezwen yon moun ki ap chèche l li menm. Se pa chèche sa l genyen. Paske latè avèk tout sa k ladan l se pou Kris ke l ye. Nan Sòm 24 la, li di, latè e tout sa ki ladan l, li pou Kris. Ebyen, si w gen Jezi Kris, ou gen tout bagay. Ebyen, poukisa w bezwen ap chèche yon pati de Jezi Kris? Hein? Poukisa w bezwen ap chèche yon pati de Kris? Frè m, non, ou bezwen goumen, ou bezwen batay. E m vin di w nan moman sa a, pou w fè pwa nan balans la, paske Letènèl peze w deja, li wè w pa fè pwa. Ebyen, si li peze w, li wè w pa fè pwa, e bat pou l pa vomi w jete. Anhan. E si l peze w li wè w pa fè pwa, bat pou l pa vomi w jete. Poukisa pou l pa vomi w jete? Depi w wè w nan vomi, paske ou pa bon. Ou pa bon. E ou pa bon. Ebyen, Letènèl, jiskaprezan, li itilize konpasyon l, mizerikòd li pou ou, e l bezwen pou mwen m avè w chanje fizi a epol. Li bezwen pou mwen avè w fè yon lòt bagay odela de tout sa n te konn fè yo. Kisa m vle esplike w mes frères, sè, zanmi m k ap tande m kèlkepa? Li bezwen pou w sispann viv pou ou. Li bezwen pou w sispann satisfè bezwen pa w yo, men pou w satisfè l tou. Paske nou souvan di, Seyè, men sa l fè pou nou. Men konbyen fwa Bondye nan mizerikòd li, li chita e l ap repase byenfè ou yo, zèv ou yo, li di, sila a se yon sila k te sèvi m avèk kè. Se yon moun k ap sèvi m, se yon moun k ap chèche m. Konbyen moun konsa? Wi, konbyen moun ke Letènèl ka di sa pou ou, menm jan l te di, Mwen twouve an David yon nonm selon kè m. Li di, Mwen jwenn nan David yon nonm selon kè m. Li pa di David se yon nonm ki selon kè l non. Li jwenn nan David yon nonm selon kè m, akoz David se youn, lè l fè betiz la, li konsyan l fè l. E si l konsyan l fè l, li jete l ba. Paske Labib di, devan Kris, tout jenou flechis. A vle di tout moun dwe desann byen ba devan l. Ebyen, gen moun, olye pou l dakò desann byen ba devan Bondye, li pito monte l. Poukisa? Paske lè peche. peche a nan lavi moun nan, li rann ni ògeye, li rann ni san konsyans, e li rann ni chak jou, e li vin pi gwo nèg ke jan l te ye a. Ebyen, David a chak enstan l komèt yon betiz, li desann byen ba. Poukisa? Devan Bondye, tout moun dwe flechi jenou. Ebyen, ou menm, si jiskaprezan, e malgre dèfwa yo di w men sa pa bon, men w pito goumen, w pito rele, w pito rele, e fè diskisyon, olye pou admèt, ebyen, Letènèl p ap pa peze w nan balans lan pou l pa, e pou l wè w pa peze. W ap toujou pa peze. E gen yon lòt bagay ankò ki trè, trè, trè enpòtan ou bezwen konnen l e nan moman sa frè m, zanmi m k ap tande m kèlkepa. Ou bezwen aprann viv e m te kapab di e pou w padone. Ou bezwen aprann viv pou w padone. La rezon pou lakèl gen anpil nan nou menm ki pa renmen padone. Wi, gen anpil nan nou menm ki pa renmen padone, pa pou otan nou, Kris te kite, m te kapab di, enstriksyon pou m avè w. Avan l ale, imajine w sou lakwa a, malgre lòt yo, se yo ki te koupab, men Kris leve men l pou l di, Papa, padone yo paske yo pa konn sa y ap fè a. E ou menm, konbyen fwa w dakò e asepte padone yon frè, yon sè, yon zanmi? Konbyen fwa w dakò e asepte padone yon frè ou yon zanmi? Men poutan w di ou pap padone entèl, ou pap fè sesi, ou pap fè sela, men poutan Kris pa janm neglije padone w. E l toujou padone w. E ou menm ou pa vle padone, ebyen la ou se youn k ap peze nan balans lan, ou pap fè pwa. Premye bagay ou dwe aprann fè, ou dwe aprann padone moun ki fè w mal. Ou dwe aprann viv a moun ki fè w mal. Se la rezon pou lakèl Labib egzije mwen menm avè w egzijibleman Nou dwe renmen èlmi nou. Renmen èlmi nou. E m santi pou m di sa, e linikite a plis, e plis, e plis ap miltipliye ke e la sanktifikasyon. Kay anpil moun ki pretann di yo se X, yo se Y, e m vin di w byen, Letènèl pran sant linikite a plis ke pou ta viv dan la sanktifikasyon ki se mete w apa, paske li t al triye w pami sila yo ki te pèdi, li te pran w, ebyen finalman ou dwe fè la diferans, paske w se youn ke Kris dakò e asepte. Min non moun kèlkepa k ap tande m, èske w santi ou fè pwa nan balans Bondye? Èske gade pou wè lè w te nan lemond, oubyen lè w t ap viv pou lemond, èske dan lemond ou pa t fè plis pwa? Gade pou wè choz lemond yo ki anndan w jounen jodi a, èske l pa fè plis pwa ke sa ou ta dwe pran nan men Bondye? Ebyen, ou bezwen fè analiz la, pa mwen ki pral fè l pou ou, men ou, se ou ki pral fè analiz la pou wè èske ou se youn ki fè pwa nan balans Bondye oubyen ou se youn ki fè pwa nan balans lemond. Se sa nou te vin pataje avè w e n swete pawòl sa rive nan kè w e l chanje l e l mete w kanpe sou yon lòt direksyon paske m di w sa, devan obstak la n ap chanje direksyon men nou p ap chanje objektif. Ke Lesenyè kapab beni w, kapab edifye w, kapab fè w gras.